Jèn yo santi yo dekouraje. Avni peyi yo menase. Jèn yo santi ke yo kraze. Gade mande kot sa prale. Jèn yo santi yo dekouraje. Avni peyi yo menase. Jèn yo santi ke yo kraze. Gade mande kot sa. Ok. Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye la? Alò, jodi a mwen gen 2 envite sa yo ansanm avèk mwen ki se Christo, nèg Tigwav la, avèk Dede, fanm Gonayiv, Latibonit. Yo ansanm avèk mwen. Jodi a n te deside fè yon ti soti pou n te ka fè yon ti dyalòg, pale antre nou. Pale de kisa? Pale de Ayiti, peyi kote n soti, avèk peyi aktyèlman kote n ap viv ki se Brezil. N ap salye piblik la avan n kòmanse. Bonswa tout moun oubyen bonjou, sa va depann de kilè nou pral gade videyo sa. Bon, sa se atis pa nou an Christo nèg ki ap toujou travay pou nou menm si n fatige, nou konn vin fèk travay men nou ap travay toujou. M panse ke m ap pase nou atis pa nou, aktris nou, Dede, lage pas la nan men nou. Bonjou, bonswa fanatik nou yo, nou konn non sa deja, sa se aktris pa nou an Dede. M konnen nou anfòm, m swete pou nou jèm videyo, pataje. N ap travay pou nou, paske menm si nou sot travay, nou fatige, nou toujou fè yon ti videyo pou nou satisfè nou. Satisfè kè nou tou? Baw! Baw! Ok! Pa bliye nou pral pale de eksperyans, eksperyans, oubyen m te ka di diferans ant Brezil, peyi kote n ap viv la, avèk peyi Dayiti. San pèdi tan, nou pral fè ti pale sa. Nou pral poze ti de twa ti kesyon, epi n ap pataje ide, jan m te di l la. Pou m kòmanse avèk fanm nan avan, ou konnen yo toujou di les femmes d'abord. M ap kòmanse. Ok. Poukisa w kite peyi w Ayiti, ou isit Brezil? Bon, m kite peyi m Ayiti. M konnen Ayiti pa gen travay, pa gen sekirite. Bon, m te bezwen vin wè, vin viv yon lòt vi epi m kite peyi m. M vin wè bagay m potko janm wè, m vin wè wout anlè, m vin wè wout anba. M vin gade tout bagay sa yo paske Ayiti pa t gen bagay sa yo. Prezidan an ban m yon ti pon, m tande l di m fè wout anlè. Kounya se kounya m wè wout anlè, e sa m te vin gade, m vin wè pon an 24 sou 24. Ok. E ou menm Christo, si m ta poze w menm kesyon sa tou, poukisa w te kite Ayiti? Bon, m panse ke m kite Ayiti pou yon bi ki byen detèmine. Paske Ayiti, Ayiti m pa kwè se yon peyi pou jèn ta rete. Pou mwen menm. Paske Ayiti, ti gen anpil bagay, nou vrèman an reta. Nou menm Ayisyen, nou vrèman an reta. Nan tout bagay nèt nou an reta. Kounye a m nan yon peyi, m panse ke m ka kòmanse prepare avni m. E se si, m pale tou, m p ap di twòp. Men e peyi m ye m renmen. Ok. Ou pa ka rayi peyi non. Kijan w te rantre isit? Nan avyon, sou bato oubyen sou bis? N ap kòmanse ansanm avèk Christopher nan kesyon sa. Bon, m te rantre isit sou bato. E pa vre fanatik. Sou avyon. E li kesyon an pou ou kounye a, Dede. M antre isit sou avyon. Ou konnen, peyi Brezil se yon gwo peyi li ye wi. M kouri monte anpil avyon avan m ateri kote m ye a la, kote m ap viv la la. Ok. E Ayiti avèk Brezil, kisa nou pi pito? Ayiti se peyi m li ye, m gen manman, papa Ayiti, m pa ka rayi Ayiti, m renmen Ayiti men kote m ap viv Brezil la la, m santi m alèz, kè m anpè, m viv alapè, m dòmi anpè, m leve anpè. Ayiti, w ap dòmi an kè sote, w ap di ou kwè m a leve demen, ou kwè bandi ap tire m. M gen sekirite m, m alèz. Bon mwen menm, pou mwen menm, e kounye a m ap viv, m pa t ap viv. Ok. Menm si m gen, kòman yo gon jan yo di bagay sa wi, w ap viv san vi. W ap viv san vi. Bon kounye a m ap viv, m respire bon lè. Epi m ka di ok, mwa sa pral fini, m gon kòb m pral touche, m ap travay. Ayiti, m nou tout nan chomaj. Sa k pa nan chomaj yo e vòlò y ap vòlò. Yeah, pa di, non, laplipa, m pale de laplipa. Apre sa, depi se sou dirijan yo, se vòlò y ap vòlò, y ap fè peyi. Men mwen menm m santi m ap viv nan yon peyi e m alèz. Ok. Kisa w plis renmen isit Brezil wi? Kisa w plis renmen isit? Bon, sa m pi renmen isit Brezil, m renmen jan moun yo fonksyone a, pa gen afè se brezilyen, sa se ayisyen, tout moun se moun, n ap viv. Yeah, tout moun ap viv. E ou Dede, sa w ap di pou kesyon sa a? Wi, pa gen brezilyen, pa gen ayisyen, tout moun ap viv, tout moun ap travay, pa gen yon pati ayisyen ap travay oubyen brezilyen ap travay, ayisyen p ap travay, tout moun travay, chak mwa tout moun touche menm pòs la. Ok. Menm nan ti kòb leta ap bay la tou, pou pa rapò avèk pandemi an, ayisyen jwenn li, menm jan brezilyen jwenn li a vrè di. Ayisyen jwenn li tou, m ajoute sa pou nou tou. Ya, Ayisyen jwenn li. Ayisyen ki gen timoun yo sitou yo jwenn 1200, Brezilyen ki gen pitit yo tou yo jwenn 1200. Sa k pa gen pitit yo jwenn 600. Se menm jan pou tout moun, pa gen Brezilyen, pa gen Ayisyen, tout moun jwenn menm kòb. Tout moun egal. Egal, ego. Ok. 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 Eksperyans vini nou Brezil la, èske se yon gwo eksperyans li ye pou nou oubyen se yon ti eksperyans? Se pi gwo eksperyans ke m viv. Ok. Se yon pi gwo eksperyans tou ke m viv vin Brezil la la tou. Fè yon ti devlope, wè sa m di la, fè yon ti devlope pou nou. Pi gwo eksperyans mwen, si m te ka di yon moun sa, ou te ka panse ke se manti m ap bay. M te Ayiti, bon, menm si ke m te gen dwa al Pòtoprens, si se pa Pòtoprens yon moun ale pou yo wè yon bagay, li difisil pou yo wè. Bon, menm Pòtoprens lan tou, n ap mache, nou mache sou fatra. Bon, isit, m antre nan makèt, m di a ok, m di a bon m pase nan asansè, bon m pase nan lòt bagay, epi m pase. Bon, Ayiti an menm, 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 m te gen dwa ale la, epi m antre, yo di m konsa, non, ou p ap ka monte asansè la. Bon, sa pa peyi pou moun ap viv, men. Bon, isit Brezil, chen gen valè, timoun gen valè. Ayiti, si gon chen k kanpe bò kote nou, w ap tande lòt la di w, deplase la! Li gentan tire pil kout wòch dèyè chen an, men. Tout moun ap viv, men. Menm bèt ap viv, wi. Menm bèt ap viv. Sa se devlopman pa m. Ok. Ya, mwen, devlopman pa m vin Brezil. Ayiti, se nan mache ou konn ale, ou di m vin achte konbyen sa. Men isit Brezil, se nan makèt ou achte. Ou fè tout bagay ou, la m santi m ap viv, pa gen mouch k ap kaka nan bagay yo. Tout bagay konfòtab. La m santi m ap viv yon lòt vi. M santi m Ok. Menm nan travèse lari ou gen priyorite. Ou konnen m nan konvèsasyon an tou. Menm nan travèse lari. Ayiti w ap tande nèg la di w konsa, ou pa wè machin ap vini, ou pa wè moto ap vini. Isit, y ap kanpe, y ap ba w pase. Y ap kanpe ba w pase. Depi w sou trè blan an la, y ap kanpe ba w pase. E isit tou mwen vin konn bagay sa. M te konn pa kòm lè m nan Pòtoprens, se sou machin mwen fonksyone Pòtoprens. M pa twò mache a pye. Men isit mwen vin konnen pou moun gen priyorite pou pase sou liy blan. Sou liy blan, wi. Ok. Yo pa manti. Ok. M pa konnen si m te poze nou kesyon sa non, si se mwen ki bliye. Diferans isit Brezil ansanm avèk peyi Dayiti. Nou te reponn li deja, non? Ya, nou reponn li deja. Ya, m panse ke nou reponn li deja. E konbyen tan ou gen isit, Christo? Bon, mwen menm mwen gen 1 an avèk 1 mwa. Depi w vini isit. Depi m vini isit. Sa vle di se 2019 la ou. 2019 m kite Ayiti, peyi m renmen anpil la menm si li pa bon. M vin Brezil e m te kite Ayiti, m te vrèman tris. Men lè m vin kòmanse ap viv isit, m santi m alèz. Bon, e sa m te ka di. Ok. E ou Dede, fò w reponn menm kesyon an tou, ou konnen w ladan l. Ya, m ap reponn wi. M kite Konbyen tan ou gen isit? Desanm 2018, m pral gen 2 zan. Desanm pral fè m 2 zan. Depi w kite peyi. Lè m kite Ayiti, m te vrèman tris lè m vini, lè moun al travay, m anndan kay la pou kò m, m chagren. Men apre m vin abitye vin ap abitye avè bagay yo kounya m pa gen chagren ankò m santi m alèz m santi m anfòm. Ok. Ki manje brezilyen, ki manje brezilyen nou plis renmen? Bon, m ba w verite, m pa twò renmen manje brezilyen. Sèlman m renmen vyann brezilyèn yo. Vyann boukannen? Yeah, vyann yo bon. Bon, m pa t konn viv eksperyans sa twò Ayiti, m fè ti agiman sa. M pa t konn viv eksperyans sa yo Ayiti, fè sa k rele churrasco, fè vyann boukannen. Sèlman m te ka di babekyou ki rele vyann boukannen pou nou menm Ayiti. Men isit mwen ka gon 100 reyal, m di bon, m chita lakay mwen. M ap bwè byè, m ap fè vyann boukannen, tout moun ap alèz. N ap manje. M ap manje, bon, Ayiti m pa t konn viv eksperyans sa. Manje brezilyen m renmen an tou, m renmen linguiça anpil, m renmen sa anpil. Vyann yo, m pa fin tèlman renmen yo poutèt yo pa lave vyann yo, men m manje yo wi, men linguiça m renmen l anpil. Ok. Mwen menm tou wi. Mwen menm, ou konnen se yon inivèsèl m ye. Yeah, fò w pale. M renmen. M renmen linguiça, m renmen vyann bèf boukannen, vyann kochon boukannen. Mwen m renmen tout. M renmen tout. Sèl, m bwè byè. M bwè byè. Brezilyen renmen bwè byè anpil. Mwen menm m bwè byè. M pa renmen l. Se pa yon bagay. M plis renmen ti gwòg di mwen. M plis renmen ti gwòg di mwen. Se konsa. M pa konnen, èske n te vle di yon bagay oubyen èske nou yon lòt bagay nou te ka di mwen menm m pa poze nou kesyon an, nou menm nou te vle pale l de Ayiti genyen, Brezil pa genyen oubyen Brezil genyen, Ayiti pa genyen. Bon, pou mwen menm sa Brezil genyen, Ayiti pa genyen. Brezil gen anpil bagay Ayiti p ap janm genyen. Menm si m di p ap janm genyen, m pale avèk sipozisyon an ka ou wi. Si se an ka ou wi. Men, Ayiti an men, Ayiti. Nou ba, nou lwen anpil. Nou lwen anpil. N ap mache sou fatra isit, mwen poko janm konnen yon jou m jwenn yon pil fatra nan lari a. Ok. Epi, se sa ti diferans sa pou nou menm mete pou tout moun ka konprann. Nou sou yon ti plas la. 24 sou 24, epi gen, pa gen fatra, tout moun alèz. Ok. Pandan Christo di pale de fatra e kouran, m ap tou pwofite. M ap tou pwofite moutre nou kote mwen ye a, wè yon plas. Bèl bagay. Bèl limyè. Ou mèt te gen yon egi tonbe atè a la w ap jwenn li. Atis mwen yo fre tou an menm tan wi. Atis mwen yo fre. N ap travay fò n achte rad mete sou nou. Nou pa ka ap travay pou nou pa achte rad mete sou nou. Plèk, plèk. Ok. E ou menm Dede? Eske, eske, kisa w panse, oubyen kisa w wè isit genyen, tankou Ayiti pa genyen l, oubyen Ayiti gen yon bagay, Brezil pa gen sa? Bon, sa m wè isit Brezil genyen, tankou pa gen fatra nan lari. Ayiti w ap pase, chen mouri atè a, rat la, sitou w konn al nan mache, tout fatra yo kote. Chak kafou. Chak kafou pase yon pil fatra, pa gen wout isi, gen wout. Ah, sa, Ayiti dèyè toujou, ok? Se sa m wè. Nou nan ke kamyonèt la, an un mot. Bon, m panse ke nou fini tou. An konklizyon, mwen renmen nou anpil fanatik mwen yo. E n ap toujou travay pou nou menm si ke nou pa gen tan. N ap travay pou nou. M panse ke n ap renmen sa nou fè yo. Bon, nou pot anpil ti egzanp pou nou. Sa nou viv isit. E sa ke nou t ap viv tou Ayiti. M pa konnen, sa se konklizyon pa m. Ok. Wi, se sa m t ap di tou wi. M pote anpil ti bagay ke m pa t janm wè Ayiti, m wè yo Brezil. Sa tou, m fini apre de sa. Abòne, pataje videyo a, like, kite yon kòmantè. Epi, atis nou yo ap travay pou nou. Baw! Ciao!